Men Doktè Zen antre lakay nou. Mezanmi, rasanble, rasanble, vin pran zen. Jodi a nou vin pale w de Widiana ki deside prezante bon nonm ni an. Li di li kanpe tout bòz paske tout lè li t ap prezante l avèk Konpa se te bòz mezanmi. Se te pou l te ka grandi chanèl YouTube li a ki fè li te kanpe konsa avèk nèg li te ap plede poste ansanm avè l la ki se Konpa. Moun yo te fimen bòz la vre paske yo te fin kwè ke manzè te gentan plase avèk Konpa. Poutan, Widiana te gentan konnen se bòz l ap fè pou chanèl li a kapab grandi. E anpil nan nou vre te pran nan bòz la e nou abòne avèk chanèl li vre. Kesyon m ap poze tèt mwen, men poukisa youtubè yo kounye a pran plezi yo nan fè bòz pou ka fè fanatik abòne avè yo? Mwen twouve ke se pa serye sa pou yon moun pran pèsonalite w pou ap jwe avè l konsa. Mwen pa vrèman renmen tip de bagay sa yo. Kòm se atis, li fè sa l vle, li granmoun, jan li te di a, mò pa konn gen madanm. Mari li mouri deja, li fè chwa ke li menm li vle. Etan done ke li di nonm li gen kounye a pa dakò pou l kontinye fè bòz avèk Konpa, li kanpe bòz la. Kounye a li poste l avèk vrè mennaj li a, jan n ap gade nan videyo a, nonm sa nou wè ansanm avèk li an, finalman se bon mennaj Widiana prezante piblik lan. An nou swiv videyo ansanm avèk nou, sa se pa bòz, se pa bòz, se pa fim. Sa se pa bo li bo avè l jan l te bo Konpa. Sa se lang l ap pran avè l. Yo moutre nou tout bagay nèt nan ti tèt videyo sa, n ap wè bon jan verite. Bòz la fini, Widiana deside met yon fen avèk bòz la. E li menm di nan yon videyo kote ke se planifye, li te planifye avèk Konpa pou l te fè bòz la pou chanèl la ta kapab grandi. E yo pran fanatik yo mezanmi pou kòkòy. Poukisa moun yo ap fè sa? Se pa serye. Se pa serye. Finalman, lè moun sa yo bay yon verite, fanatik yo ap pran tan pou kwè yo paske yo pran plezi nan bay manti pou yo ka fè moun abòne ak yo. Poukisa anpil chanèl lòt moun nèk grandi san ke se pa bòz e mesye dam sa yo, yo menm yo chwazi se bòz pou yo fè pou yo grandi chanèl yo. E Widiana menm pèmèt li, li di ke fanatik yo se yon bann zenyèz, se sa sèlman pou l te fè pou yo te abòne avè l. An nou swiv, an nou gade videyo ansanm avè m pou nou wè nouvo mennaj Widiana pou tout bon. Pou laverite. Mezanmi, jan nou kapab konstate nan videyo a, jan Widiana poste avèk nouvo mennaj li a kounye a, anpil moun di ke Widiana te gentan gen nèg la deja askilparè. Mezanmi, tout aksyon sa yo, nou kapab di se aksyon bouzen. Poukisa moun oblije poste w avèk yon nèg marye, pandan ke ou konnen nèg la gen madanm ni, ou planifye ansanm avèk li, pou poste ansanm avèk li, pou nèg la ap manyen bouda w, pou w ap bo a nèg la, w ap vin pran pretèks ke se aktè avèk aktris, sa pa pwoblèm. Mezanmi, sa se aksyon bouzen Widiana te fè a. M ap poze tèt mwen kesyon, kijan nèg li avè l kounye a fè te dakò yon bagay konsa? M p ap di plis. Kòm gason ayisyen, yo gen kote yo ba w devan epi y ap gad demach ou. An nou swiv rès videyo ansanm avè m. Doktè Zen te kontan nan kay la ansanm avèk nou. N ap wè n yon lòt fwa nan yon lòt ti tèt zen. M ap tann nou pou nou rasanble ankò yon fwa. Tchaw!